Revelasyon chapitre 16, vèsè 2. Gode kolè Bondye a. Premye zanj lan pati, li vide gode pa l la sou latè. Menm lè a, moun ki te gen mak bèt la sou yo, moun ki t ap adore estati l la, yo tout te kouvri ak move maleng ki t ap fè yo soufri anpil. Sa se premye gode kolè Bondye. Ki kote l te vide l? Li vide premye gode a sou latè. Bib la fè nou konnen Bondye genyen sèt kòlè li ap fè. Apre li fin fè sèt kòlè sa, li p ap janm fè kòlè ankò. Pou ki rezon? Paske nou konnen lè w ap li liv Revelasyon, w ap wè la kote ke li gen anpil pwofesi, anpil bagay yo di ke ki gen pou vini, se nan liv Revelasyon w ap jwenn yo. Kote ke Bib la fè nou konnen zanj lan vide premye gode pa l la, li vide l sou latè. E Bib la fè nou konnen depi se moun ki te resevwa mak bèt la, yo tout te kouvri avèk maleng, avèk anpil bouton ki t ap fè yo soufri anpil. Sa li menm se premye gode kolè Bondye. Premye gode a se sou tè a zanj lan te vide l. Epi menm kote a, tout moun ki te genyen mak bèt la, tout moun ki t ap adore estati a ki se antikris la, tout kò yo te plen avèk bouton. Jodi a mwen vin di w, ou menm, chak tan n ap pale w de wayòm Bondye, ou toujou panse se yon jwèt li ye, mwen vin di w li pa yon jwèt. A vle di si w pa prepare w, si w pa dakò pou ta pase, pou gode kolè Bondye ta tonbe sou ou, se pou chèche aranje koze w. Paske moun ki pran mak bèt la, depi w ta wè ou pran mak bèt la, dja Bondye li menm li pa bezwen w. Paske lè w ap li vèsè a kote l di konsa, depi se moun ki te resevwa mak bèt la, sa vle di w ap jwenn gen moun ki p ap resevwa mak bèt la. Pou ki rezon? Paske li gen anpil moun anndan legliz jounen jodi a, w ap ba yo levanjil la, yo tou legliz la, men yo pa vle aprann. Yo pa vle konvèti, yo pa vle chanje lavi yo. Men sa k vin pase? Moun sa yo gentan konnen pawòl la, o dènye jou a, apre legliz la fin anlve, sa k ap pase? Moun sa yo pral genyen pou yo soufri, kounye a, moun sa yo pral genyen pou yo sakrifye kò yo, moun sa yo pral genyen pou yo soufri, kote yo p ap vle pran mak bèt la. Sa k fè sa? Paske yo gentan konnen kisa ki genyen. Ebyen, ou menm jounen jodi a, mwen vin di w, pou si w ta rete nan gran tribilasyon, pou m vin di w bagay yo li p ap dous. Bagay yo li p ap dous, bagay yo p ap dous. Sa vle di, pral gen anpil soufrans, pral gen anpil manje dan. E w ap wè kote ke Bib la fè nou konnen, malgre tout sa, malgre sèt gode kolè Bondye a, yo pa t repanti, yo te toujou ap joure Bondye, yo te toujou ap di pawòl, move pawòl kont Bondye. Pou ki rezon? Paske, depi jounen jodi a, w jwenn anpil moun ki ap blasfeme non Bondye, enben nan tan ki pral vini apre legliz la fin anlve, ak tout yo ap anba soufrans lan, yo ap toujou madichonnen non Bondye. E w ap wè tou pi devan, w ap wè kote ke Bondye fè. Kote ke yo pa t vle adore Bondye non, men o dènye jou a Bondye pral fòse yo pou yo adore Bondye. Sa vle di ou gen dwa pa t konnen mo sa, mwen vin di w ou menm jounen jodi a yo ap priye, yo toujou ap di w konsa pou chèche pou adore Bondye ou pa vle, men m vin di w konsa, apre legliz la fin anlve, tout bagay fin pase, Bondye pral oblije, sa vle di li pral fòse w pou adore, apre sa pou l voye w kote ou kote ou gen pou ale a. Pou l voye w nan letan de fe. Sa vle di, poukisa se tann w ap tann se nan dènye jou a pou sa fèt? Poukisa ou pa fè sa jodi a? Poukisa ou pa fè sa volontèman? Poukisa se fòse ou pral kite yo fòse w pou fè l? E lè yo fòse w pou fè l la, se pa yon bagay ke vrèman ou fè l vrèman vre. Paske yo fòse w pou fè l, se paske se Bondye ki merite pou adore l. Ou te konn ap adore estati, ou te konn ap adore pyebwa. Mwen vin di w jodi a, moun ou gen pou adore, se Bondye li ye. Bondye se yon moun ki jalou anpil, anpil, anpil. Li pa pataje pouvwa l avèk pèsonn. Poutèt sa pawòl la di konsa, yon sous pa ka bay de dlo, ou pa ka di moun nan Bondye epi tou pou nan Satan. Ou pa ka di moun nan dyab la epi pou nan Bondye, li pa konsa. Swa ou pou dyab la, ou pou Satan. Anpil de fwa nou di konsa, bon, m pa kretyen, ni m pa nan sèvi dyab. Depi ou pa pou youn, ou se pou lòt la. Ebyen sa se premye gode kolè Bondye li ye. Nou pral vin avèk dezyèm pati a pou ou. Sa se premye pati gode kolè Bondye a. Bondye beni w.